United Haitian American Society ki genyen an tèt li, ebyen, Jerry Azor, ebyen, yo te pran yon nouvèl tantativ, paske pawòl la di, menm lè ke w ap ede, men il faut commencer toujours à Jérusalem. Men mesye sa yo, lè yo te kòmanse aktivite United e asosyasyon an, men yo te plis, ebyen, evètye tout enèji yo nan divèti. Se sa k fè yo te kreye, yo te mete yon plak nan Veterans Park nan Norwalk e yo te konn ap fè sa nou rele Haitian Family Day, kote ke la fanmi ayisyèn nan te reyini ansanm, yo t ap manje epi yo t ap danse. A mezi ke asosyasyon an ap pran manm, epi yo vin wè nesesite pou yo kapab fè dè zèv, sa nou kapab rele èv sosyal. E se konsa, tranbleman de tè la te vin ofri yon okazyon pou yo kapab vrèman ale ann Ayiti, pou yo kapab ede yon seri de asosyasyon, yon seri de òganizasyon, yon seri de òfelina ki an difikilte. E se konsa, yo nan Leyogàn, yo nan Rivyè Fwad, e se konsa, ebyen, nou te twouve nou nan Bridgeport, nan legliz Holy Grace Tabernacle, kote ke yo t ap antreprann premye, ebyen, inisyativ ke yo mete sou pye pou yo kapab bay moun, non sèlman ki homeless e moun tou k ap viv nan chèltè, ebyen, yon repa cho. Nou pral pick up moun yo la pou n mennen yo vin manje. So, osito yo fin manje, n ap mennen yo tounen. Monchè, nou, jodi a la, nou te fè l yon jounen la pou nou wè si nou te ka ede moun yo ki pa gen anyen, ou konprann, malere yo ki nan shelter yo, e malere yo ki nan lari a ki p ap fè anyen. So nou te fè manje pou yo la. So kounye a la yo pa gen transpòtasyon. N ap wè si n a al pick up yo pou nou mennen yo vin la nan legliz la la pou yo vin manje. E konsa, nou te akonpanye Jerry Azor, yo t al chèche yo, mete yo nan machin yo pou yo te kapab vin ofri yo yon pla cho an la sikonstans. Konsa. Nan lavi a, se pou toujou fè sakrifis sa yo. Toujou ap di moun, ou konprann, paske paran m te toujou di m yon bagay, lè w ap gade moun ki Ayiti yo, se yon erè sèlman yo fè nan vi yo fè, ou pa nan sitiyasyon yo ye a. Ou konprann? Ou te ka nan sitiyasyon yo ye a, ou pa janm konnen si w pa t gen ti fanm, si w pa gen ti fanm ou nan gwoup malere sa yo ki Ayiti a tou. Ou konprann sa m ap di w la? Menm jan avèk isi. Ou gen zanmi ameriken, gen zanmi nan tout nasyon, men ou pa janm konnen moun sa yo, malere sa yo. Yo ka fanmi youn nan bon zanmi ou genyen yo. You don't know, you never know. E yo toujou di yon moun pa fèt homeless. Ou pa fèt homeless. Toujou di sa, pa m toujou di sa. Se yon erè ki fèt nan vi w ki fè w la, ou menm se yon erè ki ou pa fè nan vi w ki fè w pa la. Welcome, guys. We want to begin with a little prayer first, so if you join us, just a quick prayer. Ou te wè yo? Ou kite yo mache? Yeah. Where's your glove? Go get your glove. Open yourself, man. You wanna turn it off? So much more. You're trying to take someone off? Is it what you're doing too? Because if, oh, because I was gonna say we have to-go containers when you wanna take it, okay? Keep it dry. We don't need it. You want the water out? Yeah. Thank you. In the bathroom. In the bathroom now. No, we don't need it. The water? You want some guys? Can I want a piece of chicken, please? Telespektatè, nou gen Aoudi la avèk nou la, nou wè w chaje plat manje. Alò, èske w kapab pale nou de kisa w pral fè la? Bon, se pote n ap al pote yon kote yon nan shelter pou de twa moun ki pa ka vini paske fè twòp fredi. So, n ap al pote yo ba yo la. Èske se ou sèl ki pral pote manje oubyen gen lòt moun ankò? Bon, m pral mete l nan machin pou yonn nan medam yo ki pral pote l ale la, kounye la. Alò, kòm nou kapab konstate, c'est une initiative à encourager. E non sèlman yo menm yo panche sou Ayiti, men yo panche tou Ozetazini. E sa ki te dwòl, se ke pandan ke yo t ap pale avèk de twa moun ki nan shelter, ebyen, yo di yo konsa ke se pa sèlman zafè manje a, men gen d'autres nesesite, gen d'autres pwoblèm ke y ap fè fas. Alò, m kapab di nou, youn nan moun ki vrèman devwe pou koz sa, se Julienne Azor, se madan, ebyen, Azor, ke nou konsidere kòm etan la mère Teresa du groupe, sa se non pa mwen, sa se non ke m chwazi pou li, se la mère Teresa du groupe, paske ase souvan, gen anpil inisyativ, gen anpil èv de bienfezans, ebyen, ke y ap pale nan asosyasyon an, dèfwa ide sa se de li menm ke yo soti. Alò, ann gade kòman li t ap pale avèk de twa moun ki t ap pataje bezwen yo avè l. We wanted to come. How would we get, because, you know, we don't have no transportation. How would we get to this every second? If we know ahead of time, we could have come and pick you guys up earlier. All right. We could bring you guys here. It's easier to bring you guys here instead to go, because I don't know how the setup is over there where you at. It's better to come here because the pastor let us use this church to do this luncheon for you guys every month. And if all goes well, maybe we'll do it twice a month. But for now, it's gonna be every month, and it's gonna be with Holy Tabernacle Church and the United Haitian American Society. We will be donating a hot meal for you guys. So you let the other guys know to come here every second Saturday from 12 to 4. Okay. And if you don't have a ride, there's a number on the flyer. You could call that number. We'll come and pick you up to come here, sit down and eat and socialize and have a good time. And then after that, we'll bring you back. It's very nice. I like this. Thank you. Yes. Thank you very much. I appreciate it. Yep. And let us know in any way what any other help that you guys need. If we can't do it, we'll lead you to where you could get the help. Right. Or you tell us. We'll help you. Blessing. Thank you. Thank you very much. Sounds great. Alò, konsa, nou te pran reyaksyon, non sèlman nou te pran reyaksyon mesye yo, ou kapab wè yo an inifòm, yo gen mayo sou yo, paske lè ekip sa ap deplase, yo mean business, tankou anglè a di, yo konn sa y ap fè a, e konsa nou te pran reyaksyon. Apre sa, te gen de twa medam ki te la tou, nou te pran reyaksyon yo. Alò, telespektatè, nou twouve nou nan Bridgeport, nan yon legliz ki rele Holy Tabernacle Church, kote ke United Haitian American Society yo antame premye aktivite yo nan zòn Bridgeport, kote ke y ape bay manje a homeless yo. Alò, ou kapab wè, e nou antoure de manm òganizasyon sa, e nou pral fè yon ti pale avè yo, pou yo kapab eksplike nou pou ki rezon yo pran inisyativ sa. Nou gen Gérard Lémy ki bò kote nou. Alò, èske ou kapab ban nou, ou kapab pale nou de aktivite sa ke nou apèn antreprann? Òdinèman, nou konnen ke se pa nan domèn sa ke o kòmansman nou te ye, men ki sa k motive nou, ki fè ke nou kapab pran tèl inisyativ? Bon, n ap salye tout telespektatè yo. Ke inisyativ sa, se yon manm nan òganizasyon an ki te vin avè l, se Julienne, pandan yon reyinyon. Li di ke òganizasyon an nou la, ke nou tout se yon seri de moun ki bless nou ye, paske gras a Dye, nou pa gen yon seri de ti pwoblèm ekonomik, nou pa gen yon seri de ti pwoblèm sante, men gon pakèt moun nan zòn nan ki pa genyen, ki pa gen moun ki gade yo. So, lè l te vin avè l nan reyinyon an, tout manm yo te wè se te yon bèl inisyativ. So, nou di ke nou pa gen pwoblèm, fè tout, pwograme tout bagay yo, lè fini n ap sipòte w. Bon, Azo, e Raoul, youn nan bagay ki genyen, nou wè ke, pase m ale plizyè fwa an Ayiti avèk nou, nou konnen ke travay la se yon travay enòm, kantite de pwoblèm ki genyen an Ayiti, men kounye a la, nou mete sou do nou yon lòt inisyativ. Alò, èske li pa, nou pa twouve nou nan yon sitiyasyon kote ke nou santi nou nou overwhelmed? Non, e sa nou menm n ap fè la, ke se yon bezwen ke li ye. Otomatikman ke gen yon bezwen kèlkonk yon kote, e ke nou an mezi pou nou pote sipò nou, n ap toujou kapab pote sipò nou. Paske sa n ap fè la jodi a, se paske gen yon gwoup moun, nou tout konnen sa, menm se pa an Ayiti sèlman, gen moun ki homeless, ki pa gen kote pou yo rete, ki pa gen manje pou yo manje. Donk, Legliz la ke kote nou ye la kounye a, se li menm ki fè nou konnen gwoup moun sa yo ki gen difikilte a. Epi kounye a, tankou Gérard sot di ou, Julienne Azor ki te vini avèk inisyativ la, nou apiye l ladan li, se sa k mennen nou la jodi a, pou nou bay moun sa yo satisfaksyon, pou nou ba yo manje, pou nou ba yo bwè, epi answit sipòte yo. Paske depi moun nan, li nan difikilte, sa vle di ke plas nou la pou nou ede. Wi, m panse ke se yon inisyativ ki vrèman nòb. E youn nan bagay ki atire atansyon mwen, poukisa nou kòmanse jan de pwogram sa an plen ivè. Li fè frèt anpil e m wè ke te genyen de difikilte pou homeless yo fè deplasman. Alò, ki aranjman ke nou te fè pou pèmèt aske nou jwenn de twa moun nan legliz la la? Bon, si w byen gade, nou tout ki la a, nou panse ansanm. Nou gen youn nan member yo ki te gentan fè yon quick thinking, li di bon, poukisa nou pa deplase nou menm, pran machin nou pou n mennen homeless yo. Bon, m wè next time si n ap fè yon bagay konsa, se pou n aranje nou, se swa nou pran school bus, epi pou n pi byen planifye pou next time pou l se yon bagay ki reyisi. E o nivo de, nou konnen ke lè m ap gade manje yo, m wè ke gen anpil depans ki fèt. Alò, èske se yon fon ke United Haitian American Society genyen menm? Kòman nou aranje nou pou nou te kapab jwenn manje sa, paske manje yo cho, yo bon. Alò, ki jan de, kòman nou ajanse nou pou pèmèt aske manje sa yo prepare epi pou yo kapab desèvi homeless popilasyon an? Bon, mwen menm, mwen se yon newcomer, ou konprann, nan asosyasyon an. M pa konnen ki jan aktivite ekonomik asosyasyon an mache. But, sepandan, daprè sa m konprann, daprè sa k pale nan meeting yo, chak member yo pote yon pla diferan. Èske w konprann? Chak member yo cook, yo pote manje, and then, but as far as pati ekonomik ki genyen, ki jan aktivite kòb la ye, so, mwen pa okouran. Se yon bagay ke nou kapab reponn klè, paske òganizasyon an, li gen yon petty cash, li genyen, kòmsi m ta di w, member yo ki kontribiye regilyèman chak mwa, e answit nou fè de fundraising chak ane. Se fundraising nan, li pa fèt sèlman pou timoun Ayiti, li fèt pou òganizasyon an. Donk, òganizasyon an gen mwayen pou l dispoze, pou l ede moun ki nan bezwen, menm si se nan Connecticut la, gen moun ki nan bezwen, tankou jan w wè n ap fè la, nou konnen gen homeless yo ki bezwen manje pou jodi a. Donk, nou pran dispozisyon avèk legliz la epi nou bay sèvis la. Se ke jan de inisyativ sa ke nou pran, èske li p ap afekte misyon ke nou genyen an Ayiti, kote ke nou konn ale Leyogàn, nou konn ale Rivyè Fwad? Bon, m p ap di, m pa kwè ke se de domèn diferan. Domèn an Ayiti a avèk domèn bò isi a, sa n ap regle a. So, sa se yon nouvo inisyativ nou fèk fè. Nou kòmanse li, n ap swiv pou wè ki jan l pral avè nou. Men Ayiti a, nou deja gen yon plan pou li ki estab deja. So, n ap kontinye sou menm plan Ayiti a avèk timoun yo. So, bò isi a, se yon bagay nouvo, men n ap kontinye pou wè si nou te ka ede moun yo bò isi. Men Ayiti a plis deja planifye deja. Bon, telespektatè, nou sot gade opinyon mesye yo ki nan United Haitian American Society. Yo toujou di konsa ke pa gen anyen k ka fèt. Menm si w wè manje, w sot gade manje, anpil pawòl ap pale, men pa gen anyen k ka fèt san la prezans dè fanm. E se konsa n ap rankontre les grandes dames de United Haitian American Society ki pral pale nou de aktivite sa ke yo apèn, de inisyativ sa ke yo apèn pran pou yo kapab ofri yon pla cho a homeless yo. Alò, kòman, kòman nou twouve, alò, nou gen Esther e avè nou, e kisa w ka di nou de aktivite sa? Bon, se yon bèl pwogram li ye. It's actually very helpful. Nou, we feed the homeless, we clothe them, and we just make sure they have what they need during this cold season because it's extremely cold outside. So I think it was very successful, and we should continue doing it. It's very helpful. Men kòman nou fè? Nou konnen ke, bon, nou gen anpil aktivite n ap fè an Ayiti. Mwen menm, m al an Ayiti avèk nou e plizyè fwa. E Kòman nou fè vini avèk ide sa pou nou kapab bay homeless yo manje? Bon, ide sa nou vin avèk, se paske menm lè nou nan Etazini konsa, anpil moun konnen pa gen homeless, but nou menm lè n ap pase, gen anpil kote n ap pase, nou anpil moun ki bezwen help. Se pa kòb sèlman ki ka ede yo, but nou vin avèk ide sa, paske nou gen moun legliz sa tou, ke nou te pale ansanm avèk yo, ki di ke y ap ba nou plas lan. So, dè ke yo di y ap ba nou plas lan, so nou deside pou nou fè li. Men manje an, kijan nou fè manje an, se chak member donate de pla nan sa w ap pote an, you know, epi nan member nan gwoup la, epi nou vin avèk ide an la. Men kounye a nou vin aprann lòt bagay ankò, paske e pa sèlman manje an sèlman te ka ede yo, paske pafwa gen moun ki kounye a ki nan fredi, ki pa menm ka gen yon dra pou yo kouvri. Aktyèlman la, se pa nou menm sèlman ki nan gran dam ki nan gwoup la, non, gen lòt twa gran dam ki fèk soti la deyò an la. Julienne se youn ladan yo, Magalie se yon lòt, ki fèk soti kounye a al achte de twa comforter pou ka pase, pou nou ka bay homeless yo, paske li extremely cold deyò a kounye a, e comforter ap fè yo du bien. Alò, ki signifikasyon, significance, e ede homeless yo genyen pou ou menm? Well, it's a way of us giving back to the community we're living in. We live in Bridgeport. We pass them all the time. And for us, even if they're not Haitian, it's good that we're doing to the community. We don't have a lot to give, but whatever we can get together and give them, that's what we're trying to do. Alò, gon kesyon m sot poze mesye yo la, paske m konnen n ale ann Ayiti, lè n ap gade pwoblèm ki genyen ann Ayiti, òganizasyon ke n ap ede ann Ayiti yo, ou konprann, yo mande anpil, epi kounye a la nou antre kò nou nan yon lòt inisyativ. Èske li pa twòp pou nou menm? Kiyès ki ta vle reponn kesyon sa a? I can answer that. We can prioritize. We have, for Haiti, we have our goal. We set a goal. And for here, we can still do as much as we can. I mean, this is an immediate problem, and I understand Haiti as well is an immediate problem. But at the same time, if we live here and we see the need, and this is each member is giving out of their pocket. We all had to put together to make this happen. Some of us give plates, some of us give soda, some of us give water, some of us made the food. Everyone came out and supported the way they can. And for Haiti, yes, we go and we do what we can. It requires a little more planning, and that's where our fundraising comes in, because that's when we pull together this community that we're serving. If we can get them together to give us the money for us to go further with that money, and by going to Haiti and help in Haiti, that's what we're doing. So helping here can also help us Haiti, can help us get some help for Haiti. Alò, manmi, èske ou se manm òganizasyon oubyen se volontè ou ye nan òganizasyon? Mwen vini volunteer avèk Sè Juliette te envite m pou m vin ede yo. So, jodi a, paske mwen pa t konnen vrèman ke afè manje a jodi a, se yè swa Sè Juliette ap di m sa, paske mwen menm m di l next time ke tout moun ap patisipe, m gen dwa patisipe, mete, fè yon manje, fè yon bagay, menm jan tout moun fè a, ke mwen pa t konnen, se yè swa l di m sa, so, li di mwen gen dwa vin ede, so jodi a mwen leve kòm mwen la, mwen pa al travay, mwen vin bay yon kout men tou, tout men anpil chay pa lou. Every helping hand counts, and we are blessed and fortunate enough to have a roof over our head, food to eat on a regular basis, and if we can give, then we should give. We shouldn't have to think too hard about it. So any little bit counts, and we're looking forward to doing this the first Sunday of every month. What do you think about the program? I think it's a great program. Like I said, this is our first time doing it, and so it didn't work out as planned, but hopefully by next year we'll be able to have more people, well, not next year, I'm sorry, next month, that we'll be able to have more people coming out and participate, and then we will probably have more people actually volunteering to help us as well, and hopefully we can do a little bit more advertising and maybe get more people than the church normally used to get. Because remember, the church itself used to do this anyhow. We just took it over. You know what I mean? How many people you were prepared? We were prepared for about 50 to 60 people for today, and we end up only having maybe about 10 or something that came in, but we also sent for those that wasn't able to make it. So we sent out over 30 to-go platters in order for other people who wasn't able to come, you know, to go, you know, to be able to eat. Also, Alò, se pa t sèlman manm òganizasyon ki te la, mwen te genyen, mwen te vrèman chanse paske mwen te genyen ti sè mwen ki te de pasaj nan zòn nan ansanm avèk zanmi li, ebyen yo te akonpanye m. Alò, ann gade reyaksyon, ebyen kòman yo te twouve, kòman yo te twouve inisyativ sa. Se Sergine Dorès epi avèk Fritz Cadet. It all depends on where you're going, man. Yeah. Ok, non mwen se Sergine Dorès. Mwen Sergine Dorès, mwen soti Orlando, se ti sè Emmanuel Dorès ki gen emisyon HTN. Jodi an nou te nan Bridgeport kote yo t ap fè yon dinner pou homeless yo. Se yon bèl inisyativ. Mwen espere pwochèn fwa ke y ap fè li plis moun ka vini. So, an plis ke jodi a se birthday mwen, se yon bèl okazyon, yon bon fason pou m ta ka selebre birthday mwen. Mwen apresye sa anpil. So, mwen espere ke yo kontinye avèk sa. Mwen, non mwen se Fritz Cadet, mwen abite Filadèlfi, se de pasaj mwen bò isi a, epi kòm mwen yon ti jan enterese avèk koz kominote ayisyèn nan, mwen pwofite pou m vini rann konkou m a aktivite sa, mwen panse ki trè enpòtan. Se yon gwoup ki abite Connecticut ki pran yon desizyon pou yo nouri homeless yo chak mwa. Paske yo santi ke gon nesesite, gon bezwen nan kominote a, epi yo pran inisyativ la, yo fè l. Mwen panse se yon bon jès kanmenm, e nou, antanke Ayisyen, nou sipoze aplodi efò a, paske yo menm tou, m kwè yo gon gwoup ke yo fè, y al Ayiti pafwa, yo bay anpil sèvis yo nan pou peyi a. E inisyativ la, se premye fwa, se dapre sa m aprann, se premye jou yo fè l. Se kòmansman pwogram nan, yo sipoze, yo gen entansyon pou yo fè l chak mwa. So, m voye yon gwo kout chapo pou moun ki an chaj la, avèk tout moun ki la, ki volontè, ki bay tan yo, ki bay amou yo, ki bay sèvis yo. E espere ke l ap kontinye konsa. Se yon televizyon men, televizyon an pa ka pran HTN men, se tounen m oblije pote l tounen papa. Polo, ni pa m nan atis pa m, li pa ka pran HTN tou, m oblije pote l tounen. Paske w konnen san HTN, nou pa viv. Mwen menm m pa ka viv, paske mwen menm ti bagay mwen, w konprann, ti emisyon konpa m, w konprann, ti bagay franse a tou, ti nouvèl an Ayiti. Se la nou pran paske nou pa gen lòt bagay. HTN nan, se li menm k ap mennen nan Connecticut, apre li menm pa gen ankò. Alò, met granmoun sou ou, menm si l sou reklam pa vire chanèl la, kenbe l la, Kenbe l la. HTN, Depi Polo di w li, that's it. Anfòm. All right.